Hello, hello! Byenvini yon lòt fwa sou platfòm sa pou yon nouvo epizòd. Epizòd sa yo disponib gras ak konpayi Gaffeng Apartment SRL nan lide pou akonpanye moun ki vle ak moun ki deja ap rantre plat. Yo espesyalize yo nan zafè jesyon, kreyasyon ak kapasitasyon pou biznis. Yo ofri bon jan solisyon avèk metòd ki pi bon pou ou oubyen pou konpayi w la, pandan yo respekte politik ak filozofi yo deja etabli. Èske w fè pati de moun ki bloke pandan dèzane, dè mwa avèk yon pwojè ki pa janm ka avanse a? Èske w fè pati de moun ke chak tan pou l avanse nan yon pwojè ou yon biznis, li toujou ap fè bak? E nan fè bak sa, li gen tandans di tèt li enteryèman ke l poko prè. Oubyen, chak tan li gen yon bagay ki ekri, li modifye l, li remodifye l, li re-remodifye l, yon fason pou li menm, selon li menm, pou l fè l pi byen, oubyen paske l santi l manke yon bagay. Men m vle di w, si w antre anndan gwoup moun sa yo, m gen yon nouvèl pou ou. Èske w konnen lè ou kite lakay ou, ou pral yon kote ke w vrèman konnen kote w prale a, l ap difisil pou w pa rive? Ebyen, yon ide biznis oubyen yon pwojè se menm bagay la li ye. Lè ou konnen egzakteman kisa ou vle, li pi fasil pou atenn li ou li pi fasil pou reyalize l. Anpil nan nou vle mete yon biznis sou pye. Anpil nan nou vle avanse nan yon pwojè. Men, pwoblèm nan, se pa ke nou pa bezwen l non, se jis nou pa janm vrèman dekri reyalite a. Si bidjè sa, pwojè sa, ide biznis sa ou genyen an, ou te vrèman baze l sou yon bagay ki rele direksyon, ou t ap egzakteman konnen kote w prale a. Ban m wè si m jwenn kèk pawòl pou m kapab eksplike w sa pi byen. Avan ou te kòmanse avèk plan sa, kisa w te dekouvri, kisa w te idantifye? Pa bliye ke m toujou di w, tout ide biznis ou tout biznis kreye pou l solisyone yon pwoblèm. Kounya, kisa k pase lè ou pa ni idantifye yon pwoblèm epi w vle mete yon biznis sou pye? W ap rete mare, mare e mare plis ke jan w mare a. Paske ou pa genyen yon solisyon. Si te gen yon pwoblèm, li t ap fasil swa pou w te gen solisyon oubyen pou w te chache solisyon an. Ou rann pwosesis la pi difisil paske w pa t janm idantifye yon bezwen. Kounya, le jour ke ou idantifye yon bezwen de yon kliyan oubyen yon bezwen de yon kominote ou yon bezwen de yon peyi pou w solisyone, w ap kapab pran ti chèz ba w, ou w ap kapab chita sou tab ou, sou kabann ou, pou ou ekri egzakteman sa yo rele posib solisyon. Men, si w pa idantifye yon bezwen, si w pa idantifye yon pwoblèm, kisa w pral solisyone? Ou pa panse li plis ke klè? Jodi a, mwen envite w pou w pran tan w idantifye yon pwoblèm. Men kèk bagay ou men kèk avantaj idantifye yon pwoblèm ede w fè ou ede w jwenn lè w ap fè biznis. Ou men kèk enkonvenyan idantifye yon pwoblèm ede w evite nan kesyon kreye biznis. Ann ale. Premye enkonvenyan ke l ede w evite a, li ede w mache pèdi. Li ede w gen yon pakèt ide envaziv. Paske ide yo ap pase nan tèt ou, y ap pase nan tèt ou, y ap pase nan tèt ou, e yo fasil chanje. Paske ou pa gen yon baz, ou pa gen yon solisyon vrèman. Pou w gen yon solisyon, fòk ou idantifye yon pwoblèm. Sa, se premye a. Dezyèm bagay, lè w idantifye yon bezwen epi ou pral kreye biznis ou an sou baz solisyon pou l solisyone yon pwoblèm ou yon bezwen. Dezyèm enkonvenyan ke li ede w evite, li rele pèdi nan sa w pral ofri a. Ou pa ka pral ofri patat pandan moun nan zòn ou yo soufri asid. Genlè m ale twò lwen. Ban m eksplike yon bagay. Lè ou idantifye yon bezwen nan yon zòn, nan yon peyi kèlkonk, ou gentan konnen popilasyon an. E pandan w ap konnen popilasyon an, gen sa yo rele kreye pwofil la. W ap kreye pwofil popilasyon an nan tout sa ki genyen anndan kreyasyon yon pwofil. Mwen kwè ou konnen kòman pou kreye yon pwofil. Epi, konsa, lè w fin kreye pwofil la, w ap konnen moun sa yo, kisa pou ofri yo ak kisa pou pa ofri yo. Men si w pa janm kreye yon pwofil de moun ou di, antre parantèz, ki gen bezwen yo, ou p ap janm rive non. Ou ka sezi wè, ou fè dèzane, dèzane, dèzane ap modifye yon ide pwojè, ap modifye yon pwojè, pandan w pa janm rive atenn anyen. E fòk mwen di w, ide pwojè w la, se pa pwoblèm modifikasyon l gen. Li gen pwoblèm idantifikasyon. Depi jodi a, lè w fin tande epizòd sa, mwen envite w idantifye yon bezwen, epi kou w fin idantifye bezwen an, ekri m pou ansanm pou n chache solisyon an. Paske m si, depi w fin idantifye yon pwoblèm, w ap genyen 25 mil, 1 milyon posib solisyon nan tèt ou. E konsa, yonn nan solisyon sa yo, se li k ap ede biznis ou an. Paske pyès antreprenè pa kreye yon biznis selon sa l anvi, sinon selon sa popilasyon an gen bezwen. Si w te renmen epizòd sa, tanpri pataje l avèk zanmi w, fanmi w, epi pa bliye pou kite yon kòmantè pou w di nou sa w panse de epizòd sa. Konsa tou, si w ta genyen dout ou ta bezwen nou ede w nan kesyon biznis ak devlopman pèsonèl, ekri nou, pa ezite. Non mwen se Sergeline Pierre Edmond, lisansye nan administrasyon, mastè nan jesyon dè resous imèn, spesyalis nan coaching de devlopman ak pwogramasyon newolengwistik. A la pwochèn pou yon lòt epizòd.